M wè gon on politik k ap mennen la semèn la, o nou p ap travay, nou ret sou TikTok. Ou menm menm e travay tèlman w ap travay. Bon, si w t ap travay konsa, sa w pèdi sou TikTok? Kòman w fè gen kont TikTok? Gade yon chawony. Gade de kalanbè k twouve moun ayisyen. Ou menm si w ap travay anpil, kòman w fè sou TikTok? Pase m panse, menm jan w ap ouvè bèk ou a, si w t ap travay anpil, si w pa t yon de foto a kaka k te konn manje chawony, ou pa t ap ka sou TikTok. Gade yon langyèt. Si w t ap travay, ou te sipoze elimine kont TikTok. Bon, ou pa t menm konn, ou pa t menm sipoze konn sa k rele egzistans TikTok. Pase m mande ban m esplike nou. Etazini e pou nou l ye. Gade yon chawony, te kwè se yon lèt de leve n t al Etazini. Kalanbè sa yo tou konn men kijan pou moun ye Etazini, men kijan pou moun rich Etazini. Bon chawony sa yo pa janm rich. Lè w rive Etazini, se yo ou gen 2 jou, 3 jou Etazini, 4 jou Etazini, ou gen yon semèn, yo gen o fò w te gentan al lekòl, fò w te gentan al aprann. Bon, nou t al lekòl konsa, konbyen diplòm nou gen nan men nou? Leve al travay. Dat nou Etazini, nou rich. Chita la ap radote, yo konn tout sa pou moun fè Etazini. Etazini e pou boul koko manman nou oubyen pou boul koko papa nou. Nou tou byen sèvi de pwofesè pou nou di moun dirije tout moun Etazini. Gade kòman Ayisyen sou moun, gade yon bann santi chen, yon bann pèmèt. Moun nan leve zago l yon lè l al Etazini, lè l rive l adapte l a peyi a l viv, kounye a rive l rive, kounye a l anpeche moun pran lavi, anpeche moun pran kab yo, yo tou konn kijan pou moun te fonksyone Etazini. Gen moun ki mande nou pou nou peye bil pou yo, anvan nou anraje, nou men nan langyèt moun, tout, tout, yo tout anraje, yon bann ti kongo, men gwòsè vwa yo sou konn mal bourik ki pa t al lekòl, gade yon kaka, moun nan rive li viv Etazini, li adapte Etazini, menm jan w te adapte w premye jou w te vini an, a no jou w vin gen 5 an la, se woule w te woule kò w, ou viv Etazini. Fout kite yon lòt ki rive Etazini tou, adapte l avè Etazini an, gade yon chawony, Etazini e pou manman w oubyen pou papa w? Sou moun ou sou moun. Anvan ou byen vin pase stress ou pa gen bon djòb nan mouda w, madanm ou ap twonpe w, w ap pran kout pitit, move lavi nan langèt ou, kounye a w bezwen strese tout moun ki vin Etazini. E ou menm ki peye kay pou yo, moun ki vin Etazini yo. Se ou menm, a w ye? Minis ou ye? Senatè w Etazini, w ap travay nan palman? Joe Biden ou ye? Joe Biden pa strese moun menm jan avèk Ayisyen ap strese moun k ap vin gad non chawony. Moun yo la nan langèt moun tout lajounen w emisyon, emisyon. Etazini wè la pa gen, gen moun ki te di yo te al Etazini pou yo t al chita. Etazini rèl la depi w rive Etazini eske ou sa w ye e gid ou ye e ti liv gid ou ye Etazini sa w ye w ap travay nan touris Etazini gad yon chawony kaka yo rive Etazini al travay okipe w de travay pa w okipe w de lavi w tout moun gen lavi pa yo moun nan chita eske moun nan chita sou kont ou lakay ou l ye nan state ou l ye gad yon kalanbè mezanmi gad yon chawony mezanmi sa ayisyen gen nan mouda moun la avèk Etazini la gad yon kaka tout moun tiktok depi w wè yo te gentan gon dezan Etazini chak tan yo fon video y ap pede radote nan langèt moun. Tout fini ale Etazini lekòl pou langyèt manman w nan lekòl koko marenn ou yo prale a gad yon chawony gad yon kalanbè veye lè w gen ti kouzen w lè w gen ti frè w lè w gen ti tonton w lè w gen manman w avèk granmè w ki vin Etazini k foure kò anndan lakay ou nan tou basement kote w ap viv la wa ranse avè yo pa ranse ap ranse a moun fè videyo epi tou yo pa epanye si w ap ranse a yon kalanbè pa yo lonmen nonn si w gen yon kalanbè santi k al desann nan tou rat ou a lonmen nonn li pa vin ranse kote w fout konn moun kote nou konn moun bann soumoun. Kote nou konn moun, pede vin ranse ak moun, nou pran tout moun nap pede ranse, fè video ouvè bèk nou men lajè, se nou menm ki konn tax, se nou menm ki konn tax, se nou menm ki konn ki bank pou moun reyisi, se nou menm ki konn ki machin pou moun genyen, se nou menm ki konn ki emisyon pou moun bagay, se nou menm ki konn ki travay, se nou menm ki konn kijan pou moun konn konstwi kredi. Lè w te vini, ou te vini ak yon kredi nan tou langèt ou. Lè w te vini, ou te vini ak yon kredi nan tou koko w. Ou te vini ak yon kredi nan fant bouda w. Ebyen, ou pa t vin san kredi tou Amerika. Lè w te vini, ou vini san kredi. Ou konstwi kredi w. Menm jan w wè nou menm tou, lè nou vini, n ap konstwi kredi nou boul langèt manman w. N ap konstwi kredi nou. Menm jan w wè w t al lekòl, yo pral pale anglè. Wi, nou pral pale anglè. Nou konn tout zen Amerika. Menm jan w wè w te vini, ou te adapte w la, nou menm tou n ap adapte nou. Langèt manman w. An la Etazini, rive ou rive fò w peye bil. Èske gen moun ki mande w pou peye bil pou yo? Èske gen moun ki mande w pou peye bil pou yo? Gade yon chawony.